Mezanmi, medam e mesye, nou di w salye w nan presye non Jezi Kris. Ankò yon fwa, byenvni sou platfòm sa, byenveni, byenveni, nou menm fanmi, zanmi, se, nou konnen platfòm sa, se mari ak madanm k ap pale. Amèn, amèn. Mari ak madanm k ap pale. Se byeneme nou, frè nou avèk sè nou ki la, frè Pierre Marie Charles e lasè Cathy Charles. Amèn, amèn, amèn. Mezanmi, nou eskize nou pou lafwa pase nou pa t fin tande e rès lan. Jodi an, w ap gen tan pou tande tout rès lan. So, rete branche, men koze. Wi cheri, pou nou kontinye, ki kote premyèman madichon te pwoklame menm? E, bon, daprè Labib, nou konnen premye madichon li pwoklame e à la chute de l'homme. Men, youn nan bagay ke nou wè, malgre ke lòm rale madichon sou lavi yo, men Bondye pa janm modi lòm, ki se bèl bagay sa. E lè nou gade nan le livre Genèse, Genèse 3, aprè lòm e manje fwi an, aprè lòm fin peche, yo manje fwi an, bagay sa yo, epi lè Bondye ap eseye antre an kominikasyon avè yo, yo kouri. Men lè n gade nan Jenèz 3, apati de vèsè 14 lan, e m ap li pou nou an kreyòl, li di konsa, Seyè a Bondye, Seyè a, Bondye a, di sèpan an konsa, Poutèt sa ou fè a, ou madichonnen. Soulinye, mezanmi, li di ou madichonnen, li di sèpan an ou madichonnen nan mitan tout bèt. So, sa vle di, tout lòt bèt yo sibi konsekans peche an, men Bondye pa madichonnen yo. Men sèpan an, Bondye te madichonnen l. Ki madichon li te bay sèpan an? Li di sèpan an, e nan mitan tout bèt jaden an ak tout bèt nan bwa, w ap rale sou vant ou, w ap manje pousyè tè jouk ou mouri. Sa se madichon Bondye te bay sèpan an. Epi, ki sa l te di pou lòm? Li di lòm konsa, Ou menm ak fanm, ou menm ak fanm nan, m ap fè nou lènmi youn ak lòt. Pitit pitit pa l ak pitit pitit pa ou ap lènmi, ap lènmi tou. Pitit pitit li ap kraze tèt ou, epi ou menm w ap mòde l nan talon pye l. So, se sa li di sèpan, li di sèpan, men ki sa k ap rive ou menm avèk fanm nan, oke, avèk pitit pitit fanm nan. E li di fanm nan, lè w ap fè pitit, m ap fè soufrans ou vini pi rèd. W ap gen pou soufri anpil lè w ap akouche, w ap toujou anvi mari ou, men se mari ou ki va chèf ou. So, ki vle di, Bondye vin bay lòd, li vin deklare yon lwa la tou nan lavi fanm nan avèk gason an. Men li pa t janm modi yo, madichonnen yo, pou pi byen. E ki nou pral wè, m di w, atravè pasaj la, Bondye repete madichon de fwa, men se pa lòm li modi ankò. E vèsè 17 lan, li di konsa, Apre sa, li di Adan, Ou koute pawòl madanm ou, pa vre? Ou manje fwi pyebwa mwen te ba w lòd pa manje a. Poutèt sa ou fè a, m ap madichonnen tè a. Ou tande? Bondye di l ap madichonnen tè a. So, se sa k fè ke tè a, li di, li penib anpil. Avan pou l bay manje. Pou l bay manje. Ou konprann? Ki madichon tè a genyen? Men sa l di. Tè a, w ap gen pou travay di toutan pou fè tè a bay sa ou bezwen pou viv. Tè a va kale tout kalite pikan ak pengwen ba ou. W ap manje fèy ki pouse nan raje. Ou tande? So, sa vle di, mes bien-aimés, malgre peche lòm, Bondye par amour, li pa madichonnen lòm, paske okontrè l ap chache plan de redanmsyon pou lòm. Amen, yes. Ok? So, sa vle di, se pou montre w ke jan nou di w lan, kèlkeswa madichon ki nan lavi w, e pa bliye nou di w, dèfwa madichon an li ka sòti nan ras, e dèfwa li ka on bagay yo fè dèyè w, espirityèl. E an menm tou, an menm tan nou ka di sa tou, on madichon, li ka pase de jenerasyon an jenerasyon. Wi, wi. E konsa tou, li gen dwa fèk ap kòmanse nan lavi w tou. Paran w te gen dwa pa t madichonnen. Wi, wi. Kounye a ou menm, atravè jan w ap viv, dezobeyisans ou, kounye a ou vin rale madichon sou ou, ou vin ouvè pòt. So, ki vle di, fò w vijilan. Tout sa. So, se la Labib montre nou premye kote madichon te antre, kisa Bondye te di. Amen. Wi cheri, an palan de tè a, tè a ap modi. Ou pa wè avan pou yon moun plante yon bagay, fòk yo sekle tè. Yo swe. Pou retire pikan, pou retire. Wi, yon pakèt bann zèb. Retire wòch, retire bagay. Apre sa, lè yo plante, fòk yo achte angren pou manje a ka ba yon bon rekòlt. Paske l pa fasil. Yo, jiska mentnan, jiska jodi a, yo toujou ap itilize bagay pou bay fwi yo, pou yo ka grandi pi byen. Tè a toujou modi. Men, e sa pa pou toutan. Bondye ba yon bèl pwomès, sa gen pou chanje lè Kris vini nan wayòm ni. Waw! Yeah, se sa l ye. Ha! Men, yon lòt bagay ankò, daprè sa nou li, ou sot li la, cheri, Bondye pa modi lòm dirèkteman, men mechan menm li gentan kondane. Bib la di nou konsa, mechan an gentan kondane li menm, pa gen redanmsyon pou li. Pa koute relijyon k ap di mechan an ka repanti. Pa gen repantans pou li li menm. So, kounye a, paske pa gen repantans pou li, kisa l ap fè kounye a? L ap itilize yon pakèt bann ajan pou li gen ladan yo ki pa konnen sa y ap fè. Yo pa menm konnen se pou, se mechan pa renmen yo. Mechan se itilize l ap itilize yo. Wi, l ap chache itilize yo pou yo ka modi lòt moun. Fè mechanste a lòt moun. Pou nou ka tiye youn tiye lòt. Youn pa vle wè lòt. Jalouzi, tout fwi de lachè yo. Tout vini nan moun ki pa gen Bondye nan kè yo. Epi mechan ap itilize yo, li fè moun dozado. Paske li menm, nou menm, li konnen nou gen redanmsyon, nou gen Kris. Men li menm, li konnen li deja kondane, se jije, li gentan jije, se dènye jijman l ap tann. Pou Bondye fini avè l, epi pou nou gen tout pwomès Bondye sere pou nou yo. Li pa vle moun nou jwi yo. M pase a ou. E, yeah, se sa ke nou wè, e jan nou sot detaye pou ou menm de kòman madichon. Epi, nou wè kote, sous kote li sòti, ok? E nou fè w konnen ke tout malediksyon nan lavi w, tout malediksyon yo pase nan jenerasyon. Paske dèfwa sa li ki bon, tankou an n ap di, n ap detèmine yon bagay tankou yon fi ki ansent. Chak fwa l ansent, pitit la tonbe. Chak fwa l ansent, li pa janm ka kenbe l. Pou ou menm, ou panse l nòmal ou pa? Non, li pa nòmal. Dèfwa yo, ou pral kay doktè, doktè ap di sesi, sela, o men sa k pou fèt, sesi. Yon pakèt bann bagay, nou sèlman rete nan teyori doktè a. M ka konprann. Doktè yo la pou ede nou, se vre. Men si ou menm ou pa chache solisyon espirityèl tou nan sipènatirèl la, se pou al kot Bondye oubyen pou yon ti tan reflechi avèk fanmi w, poze kesyon avèk fanmi an, al mande fanmi w, al mande paran w pou di kijan gran paran m te ye, kijan gran gran paran yo te ye, ki kalite maladi ki te gen nan fanmi an, konbyen fwa yon fi sipoze pèdi pitit li anvan l resi gen youn, manman m, èske w te pase, èske ou te fè miskaraj nan lavi w, kòman, ou konprann tout kesyon sa yo sipoze poze, paske tout bagay sa yo dèfwa yo konn tonbe nan linye madichon yo pousuiv ras la. Ok, so sa vle di si ou menm ou pa vijilan pou gade, w ap kontinye avèk menm teyori a ankò. Yeah, w panse l nòmal. W ap, yeah, menm teyori a ankò, epi tan ke li pa vre, li pa vre, ou pa ta sipoze tonbe nan menm teyori a. So se sa k fè ke nou di w konsa ke lè w konnen li bon, kounye a ou menm ou ka konnen kijan pou brize l, kijan pou kraze l, kijan pou retire l, kijan pou bay li. Men kounye a la, lòske ou vin konprann sa, kisa, ki enpòtans, kisa ou ta sipoze fè, cheri? Kisa on moun, lè l vin konprann on bagay k ap pase nan lavi l, li base de yon madichon, kisa l ta sipoze fè? Sa l ta sipoze fè, premyèman, se asepte Jezi pou retire w anba malediksyon sa. Paske jan Efezyen 1 vèsè 3 di nou, nou deja beni nan Kris, nan mond espirityèl la. Amen. Wi, li l, li l frè m ak sè m yo. Efezyen, Efèz 1 vèsè 3, li di nou nou deja beni nan Kris. nan mond espirityèl la. Amèn. Si nou konnen nou beni deja nan mond espirityèl la, nou sipoze lè nou fin asepte Kris, se reklame benediksyon sa yo. Amèn. Amèn. Denonse tout sa kontra ki te fèt nan liy, nan liy san w, nan fanmi w. E si w marye, nan fanmi, fanmi, e fanmi mari w, oubyen fanmi madanm ou. Oh yes. Oh yes. Fanmi, nan ras ou, nan peyi w. Tout, tout nèt, cheri. Amèn. E, oh wi, se sa vrèman li enpòtan, mezanmi, se sa n ap di w, se sa n ap di w. E se sa fè nou di w konsa ke Wi, lè ou konnen ou resevwa Kris, men Kris ba w aksè, paske pa bliye nan Apokalips, li di konsa ke li se pitit David lan ki gen kle, ki ouvè tout pòt, e pòt li ouvè pa gen pèsonn ki ka fèmen l, e pòt li fèmen pa gen moun ki ka ouvè l. So sa vle di, tout madichon ki te yon pòt ouvè nan lavi w, lè w resevwa Kris, Kounye a, se kisa w pral fè pou w debarase w de li menm, pou w pèmèt ke ou sòti anba tray lan. Paske, n ap di yon ti pawòl, mè byeneme. E premye bagay, lòske ou dekouvri yon bagay lakay ou, wòl ou se pou w ta chanje l, ki di debarase de li. Paske si w pa chanje l, debarase de li, l ap travèse avèk pitit ou. E l ap travèse avèk jenerasyon k ap vin apre w la. Paske tout sa ki pa transfòme, li travèse. Tout sa ki pa transfòme nan lavi w, li travèse. N ap pran, n ap pran yon ti egzanp. Yon moun, kòm m te ka di an, nou sòti nan fanmi pòv, anpil nan nou. Ou konprann, dèfwa gen nan nou ki sòti Ayiti, gen nan nou nou konnen n ap di, mezanmi, Gran paran nou te gen anpil seri, anpil tè, anpil bagay, te grandon, anpil byen. Men kounya, gade jan n ap soufri, n ap viv pòv. Èske se yon bagay ki nòmal? Èske se sèlman paske yo pa konn jere ki fè sa fèt? Non, e pa vre ditou. Se toujou, tout sa antre tonbe nan liy malediksyon an. Egzakteman, menm si moun nan te, san koupe pawòl ou cheri, menm si moun nan t ap travay di, epi alafen lè l pral fini lavi l, ou wè tout bagay yo Yeah. Kraze. Yeah, so se sa k pase. So se sa fè nou di w tout sa ou konnen, enterè w se transfòme l nan lavi w, chanje l, ki e di de fason pou l pa travèse avèk jenerasyon. Paske lè w pa chanje, jan nou sot di w lan, granparan w gen bèl byen epi ou menm nan lavi pa w ou vin pòv, nou pa gen anyen, dèfwa kòm te ka di, se ends meet n ap bat pou n te ke di, se ti kal kole pyese, pou jan moun yo tout konn di a, e kole n ap kole pou n pyese, so ki e di. Check, jan anglè yo di, check, check, kòman yo di a, check, check sou check. Oh, paycheck. Paycheck sou paycheck. Yeah. Kòb la pa rete. Yeah, so se sa k pase an ki e di, e se sa ou menm lè w konnen kounye a enterè w kounye a se pou chanje l. Paske jan nou di w lan, e nou toujou rete o nivo povrete e richès lan. So kounye a ou menm devwa w, kounye a se pou chanje l, pou w bat pou chanje fasad lan de fason pou fanmi w, pou jenerasyon k ap vin apre w la pa soufri menm jan ke ou soufri l lan. Sa se yon lòt bagay. Se sèlman nan Kris ou ka fè sa. Sa, yeah, sa se yon lòt bagay. N ap antre nan detay sa. Sa se yon lòt bagay, yon lòt pati. E lòt bagay ke n ap di w ankò, o nivo toujou menm e madichon sa, e lòske ou gade yon moun ki gen yon adiksyon, li marye, li gen yon adiksyon ki pou fò l gen lòt fi kanmenm, fò l ap gen, fò l gen de twa kat menaj. Èske w panse se yon bagay ki natirèl? Ou dimwens, ou dimwens moun nan ap di w, o nan fanmi sa, gason pa janm rete marye a yon sèl fi, oubyen gason pa janm, oubyen fi pa janm rete marye depi depi fi pa gen chans avèk gason, depi fi a gen yon gason, yo di w nan fanmi sa. Kounye a, se yon madichon kounye a yo menm, ou vin tande l, ou tèlman afòs ke w ap tande l, ou menm ou vin pwoklame l nan lavi w, ou vin asepte l tou. Ou vin asepte l tou. Si w se yon gason, ou marye, ou wè li se yon fè nòmal pou toujou ap gen lòt menaj, oubyen pou w toujou gen pwoblèm, oubyen pou w divòse, pou w pase nan plizyè twa kat, pou twa marye nenpòt twa kat fwa. Ou konprann, paske w vin wè se yon fè nòmal, paske yo di w fanmi an e konsa l ye. So, tout sa, sa li tonbe nan kad e madichon rasyal la, madichon jenerasyonèl, jan nou vle di a, generational curse, en, ki vle di se kraze, brize liy sa. Konprann? Paske anpil nan nou, nou fè erè a, nou tonbe nan plan an, nan pyèj la. Mwen menm lè m pa t konnen byen, m pa t konn better, m manke tonbe nan pyèj lan tou. M te rive bò nan bouch tou an. Rive nan bouch tou a pou m tonbe. Men Bondye fè m gras, li ouvè zye m. Lè Bondye, lè m ouvè zye m, m wè m nan bouch tou a e ale m prale. So kounye a, bon, m oblije lonje men m bay Jezi pou l rale m, retire m pou m pa tonbe. So se sa k pase a. Ke di gen nan nou ki la, gen yon seri de bagay k ap pase nan lavi nou, li, nou wè l, men pou nou menm, nou pa ka konekte e kole pye e puzzle lan, paske nou panse li se yon bagay natirèl, ou di mwens se yon bagay yo di, piske se tanperaman fanmi an, ou se nan fanmi sa m sòti, kwa ou detèmine w avèk ras kote w sòti a. Men ki pa vrè ditou. Apot Pòl di nou konsa, il n'y a aucune condamnation pour ceux qui sont en Christ. So, sa vle di, ou pa ka pote okenn kondanasyon ki pase deja. Hein? Ou pa ka pote kondanasyon sa yo. So, ki di se pou kanpe, pou brize tout bagay sa yo. W ap di yon bagay? Wi, cheri. Nou gen lè ap fè yon poz la, wi. Pou dezyèm pati a. Mezanmi, men byeneme, nou a eskize nou paske nou oblije e kanpe la pou pati sa. E n ap retounen pou dènyè pati an. Dakò? Deja nou swete w te pase yon trè bon moman avè nou. A la pwochèn pou epizòd swivi an. Ke Bondye beni nou.